Hein, kot papa w? Hein? Kot papa w? Papa, papa m pa la non. Papa w anndan. Ou pral dèyè papa w, w ap sere papa w, ou pral dèyè papa w, pote ban mwen. Ah, m di w papa m pa la, si papa m te la, l t ap bon jwenn mwen. Al pran papa w anndan pote ban mwen. Papa m pa la vre non, m pa t ap ba w manti non baz. Papa m pa la. Ban m sa. Ban m sa. Lakay nou an fè manje, epi pandansetan mwen menm lakay mwen, menm èn yo pa ka bouyi nan manje a. Epi lakay nou menm n ap fè manje. Epi nou de. Nou de. Poukisa w pran manje a? Sa w fè a pa bon. Yes. Fè silans wi, fè silans. Wè, menm kiyè pa gen. A menm. Menm kiyè pa gen. Nou de, lakay nou an fè manje tout la senk jou. Yo baz, poukisa w manje manje a? Yo. Wè. Li vini. E pa gen ladan. Li vini. Li vini wi. Ou fini? Non, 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 Chelo, jan w ye a pa bon non. Jan w ye a pa bon. Ou pa ka di m gon ekip rat anndan k ap nwi mwen, epi m pran yon ti manje m al tann pou yo, epi ou menm ou pran manje a manje l. Hein? Non, non, hep tou. E pa w sezi? Non, ou pa bezwen sezi. Nan 3 minit moun nan pral mouri la. C'est fini pour toi. Oh my God! Alo Vanessa? Mwen rele w la m ka di w papa m gentan sòti. Mwen prè. Tout bagay mwen gentan byen bèl, kabann mwen gentan byen ranje la. Grenn mwen gentan kenbe nan men, men jaden an m atann pou m fè yon plantasyon wi. Chak lè m wè l m delala gad yon sansasyon M pa ka tann on fas a fas kilè desten ap deside M tou pare grenn mwen nan men m m just ap tann jaden an pou m fè on plantasyon. Zantray, m wè w chita la w ap mache bay ex ou blag wa di s on zanmi. Kite strès touye Gary a tande, avèk gwo soulye l al renmen avè l la. Vacances, vacances, liberté pour vous. Vacances, vacances, liberté pour vous. Benyen, byen manje, pike nèt mayi mango. Dimanch se legliz, al koute pawòl Bondye. Hello everybody, all get everybody k ap gade m what now body, kòman nou ye? Maintenant nous sommes en vacances, n'est-ce pas? Alors, n'hésitez pas à garder nos vidéos, à laisser commentaire, à partager. Alors, donnez-nous le petit pouce bleu pour nous dire que vous appréciez le travail. Merci. Bon, mwen vin prezante w 2 bèl biznis la trè rapid, m pral prezante yo byen vit. Blow blow an bon anglè. Ou menm ki anvi gade videyo m yo, se vre wi, men w pa gen telefòn w ap pran men alonèt nan men moun. Pitit tann lè pa w la rive. Eben jodi a, jou Succès Plus, elektwonik vini pou ou menm. Nan tan venteyinyèm syèk sa a, ou pa nan pran malonèt pou telefòn ankò. Eben nan jou Succès Plus elektwonik, w ap jwenn tout bèl telefòn ou bezwen. W ap jwenn Samsung A10, w ap jwenn Samsung 4 kamera ki vini nan bwat wi, ak tout chajè. Nan jwè Succès Plus, yo pa vann chajè a yon bò, telefòn nan yon bò nou menm. Epi w ap jwenn LG Stylo 64 jiga, w ap jwenn Motorola 128 jiga. Epi ou menm ki gen po rèd, po kapèt, w ap jwenn tout bèl e krèm ou bezwen pou fè ti po swa pitit. Lè w pran lari a fò yo ka rele w. Ou konprann? Ebyen ou menm ki gen yon ti sant apa tou, Jorès Succès Plus Electronique ka retire sant sa pou ou, pou l mete yon sant santi bon. Bon m fè twòp pale anpil. Rale plim ou byen telefòn ou tape 36 19 84 69, 36 21 92 61. M kanpe la. Ebyen, m pase a dezyèm nan byen rapid. Ou menm ki bezwen bèl ti mayo, sa fè lontan w ap koze a ti nana, l pa janm vle reponn ou, paske w gon mayo 3 pou 10 goud sou ou. Ebyen nan Merti Store, ou vin vin achte bèl ti mayo. Wè bèl ti mayo ki sou mwen an la, mwen santi m jèn jan la. Ebyen nan Merti Store w ap jwenn bèl mayo, bèl pantalon, bèl tenis sou pitit, pou w al koze a ti nana pou bon byen rapid. Nan Merti Store, tout sa w bezwen pou jere frechè w, w ap jwenn li rèd rèd rèd. Ou konprann? Ebyen, m pa janm nan fè twòp pale anpil, rale telefòn ou, tape 38 07 16 40, 43 33 05 39. Merti Store se mèt beton. Se mwen menm ki di w sa. Ou mèt al tcheke. Sa m ap di w ankò pou m fini, let me tell you something. An bon kreyòl, kite m di w yon bagay. Ou wè sa a? Pa kite moun betize avè l. Sa w ka fè a se fè l. Nan sa w wè w ap reyisi a, se fè l. Anndan w, gen yon bagay ki ka degaje, ki ka fè moun yon jan plezi anpil, men w pa janm retire l, mete l deyò. Ok, degaje w fè sa w ka fè a, epi pa kite moun di w p ap reyisi. A sa, moun ka kraze sa sèlman. W ap reyisi, destine w pa trase pa lòm, men l trase pa Bondye. Ebyen, m ap kite w deja, je vous souhaite bon lundi et bonne semaine. Je vous aime tous. Merci.